Bonjou, bonswa, depandamman de lè ou gen chans gade videyo sa. E m espere ti videyo sa ke w pral gade a, li va pote anpil chanjman nan lavi w. Ou menm, frè m ak sè mwen, ou menm kretyen, kit ou gen dwa pa kretyen tou, kit ou panse ke pou beni, il fo ke ou toujou al legliz. Pou beni, il fo ke se legliz la menm pou w ale. W ap fè jèn 40 jou 40 nwit pou beni. Men non l pa rete la. Jèn nan ladann, al legliz la ladann. Men gon lòt efò ou dwe fè anplis. Ou dwe travay. Ou dwe envesti. Ban m di w yon grenn bagay. Bondye pa beni moun ki gen men vid. Bondye beni moun ki deja genyen kèlke choz nan vi l. Moun ki kòmanse yon bagay. Lòske Moyiz te devan lamè wouj la, Bondye te poze l yon kesyon, Kisa w gen nan men w? Moyiz di, Yon baton. Ebyen, l di l leve l. Sa se 1. Jòb te gen anpil byen, tout byen li nèt fini. Men, kisa k pase? Kisa k fè Bondye rebeni Jòb ankò? Paske Jòb te gen, te gen la deja. E ou menm, kisa w gen nan men w? Kisa w gen nan men w kòm yon baton? Sispann plenyen. Sispann fè 40 jou, 40 nwit ap jene, ap priye, san ou pa fè okenn aktivite. Ou ka fè 40 jou, 40 nwit, men ban m di w, frè m, sè mwen, si w ap fè 40 jou, 40 nwit, ou pa chache travay, ou pa travay, ou pa fè anyen kòm aktivite, m ap di w sa an verite, ou fèk kare grangou. Depi w pa vle travay, ou fèk kare grangou. Ou fèk kare pòv. Depi w pa vle kòmanse envesti, ou fèk kare pòv. Depi w pa vle kòmanse fè yon bagay, ou kite konplèks ap pran w. Konplèks anvayi w, ou fèk kare ap fè ti bredjenn nan lari, ou fèk kare ap taye zèl kat, ou fèk kare ap vann gari jounen. Leve w, reveye w. Leve kanpe mon frè, ou gen anpil bagay ou ka fè. Ou gen anpil potansyalite. Se nan jaden w ka ale, ale. Se tè w ka travay, al travay tè. Fikse objektif ou nan tè sa, w ap wè sa w ka fè. W ap wè jan w ap beni. Mwen pèsonèlman, m te yon kiltivatè. M te konn travay tè. Lòske m kite Pòtoprens, apre etid mwen, mwen kòmsi pa gen anyen kòmsi m ta fè. M desann Latibonit. E m di, Papa, prete m yonn nan ou genyen yo. Ban m yon moso tè nan tè ou genyen yo. E m kòmanse travay. Apre 2 zan, mon frè, se yon lòt bagay li ye. Sispann konplekse. W ap gen tan pou konplekse, w ap gen tan pou fè jènjan, w ap gen tan pou bèl. Men, al fè yon ti sal kò nan lagon an. Se lagon w gen. Se la paran w te leve w, al fè yon ti bagay. Li difisil anpil pou menm paran w pòv pou gen yon bagay pou moun ba w valè. Men lòske ou menm ou wè sa, ou pa gen valè, paske paran w pòv, paske paran w leve w pòv, ou gen yon bagay pou fè kounya pou pitit ou. E si w pa fè l kounya, pitit ou pral peye konsekans lan demen. Sal kò w pou li jodi a. Degaje w travay di pou demen pou pitit ou pa soufri. Sispann panse avèk yon madanm, sispann panse avèk yon pitit, san w pa janm panse avèk travay. Pandan w ap panse a madanm, w ap panse a pitit pou genyen, men panse tou avèk yon aktivite. Panse tou avèk yon bagay pou fè, pou gen mwayen ekonomik. Pa bliye, soufrans ou te pase, pa kite pitit ou pase ladan l. Se ti konsèy sa ke m te pote pou ou jounen jodi a. M espere ke w beni. Pa bliye, sou tout rezo yo, pataje l. Sou chanèl mwen YouTube mwen, pataje l nan tout paj yo, Instagram, tout sa. E m espere ke ou va rejwenn yon lòt ti video ki pli enpòtan. Bondye beni w, bon konpa. Bon konba, m espere ke ou konprann e w aprann. Bondye beni w.